Byenvini ankò sou Tintin Bon Podcast. Non m se Steve Isidore and this is the travel edition of the podcast. So sa vle di nou nan vakans. Men menm si nou nan vakans, fò n toujou fè ti emisyon Tintin Bon Podcast la. And semèn sa, sa m vle fokis sou li, se enpòtans konnen sa w vle. Li vrèman enpòtan pou konn sa w vle, paske si w pa konn sa w vle, lavi an ka twonpe w. Paske nan lavi an, ou pa ka jwenn tout sa w vle. Sa vle di fò w toujou fè yon exchange. And si w pa konnen fò w fè exchange lan, w ap panse ke ou ka jwenn tout sa w vle, lè fini li ka difisil pou w kontan gen defwa. And menm nan sans materyèl lan, paske anpil moun panse siksè avèk kontètman, se nan bagay materyèl w ap jwenn, men menm bilyonè avèk milyonè, yo konn ap fè dwòg, yo konn ap divòse madanm yo, timoun yo konn pa bon, yo konn pa konn timoun yo, e menm yo menm konn end up nan prizon, y ap fè bagay stipid, paske menm nan siksè an, paske yo pa vrèman konn sa yo vle, sa k ap fè yo kontan, ou ka wè yo fè fot nenpòt crackhead ap fè nan lari an. Dezyèm rezon ke li enpòtan pou w konn sa w vle, se paske nan sosyete sa a, yo toujou gon pwodui y ap vann ou. So, si ke ou pa konn sa w vle, li fasil pou achte de seri de bagay, met kòb ou de seri de kote, al fè de seri de eksperyans ki pa menm enpòtan pou ou. On lòt bagay tou, se ke si w pa konn sa w vle, se ke sa ap distract ou, I guess distrè w nan bi ke w ta renmen akonpli. Paske gen defwa, gen moun, paske yo pa konn sa yo ta renmen akonpli, ou wè y al dèyè fè bagay lòt moun ap fè, ki pa okenn bagay ke yo care pou li, and lè yo rive nan fen an, yo pa kontan, and yo pa menm konn pou ki rezon yo pa kontan. On lòt bagay tou, se ke lè w pa konn sa w vle an, oubyen w ap achte pwodui ke sosyete an ap market, y ap eseye vann ou an, li fè ke ou ka pa sere kòb jan w ta sipoze sere kòb lan, ou pa gen metriz avèk kòb jan ou ta sipoze gen metriz ak kòb lan, ou pa envesti kòb lan, and sa koute w anpil nan laj granmoun ou. Si ke ou poko konnen kijan pou envesti kòb, ou pa konprann sistèm envestisman an, ou konnen m te fè yon bann videyo ke m te met nan Tintin Bon Podcast lan, men ou pa bezwen al chèche yo tout nan sou Facebook lan oubyen sou YouTube lan. Mwen gen yon playlist sou YouTube, so ou ka al sou Tintin Bon Podcast, w ap tcheke playlist lan, li di lajan ayisyen, and se tout videyo ki pale de lajan. On lòt bagay ki enpòtan lè ou pa konnen sa ou vle, se ke li ka afekte si w kontan. Paske si w pa konn sa w vle, ou ka arive a genyen sa w vle an, lè fini ou pa menm konnen pou w kontan nan moman an, plis ke sa, ou ka pa ba l valè. And se pou rezon sa, gen defwa, on moun ka gen on bon madanm. Yo pa konnen yo vle on bon madanm paske yo wè pi bèl fi nan lari an. And ou wè y al voye de seri de tenten, yo gate tout fanmi yo nèt. So, fò w konnen sa w vle pou w ka konnen pou w kontan nan moman lè w gen sa w vle an. And li fasil pou w pa konnen sa w vle, oubyen li fasil pou w konnen lè w pa konnen sa w vle paske w pa kontan. Paske gen anpil moun, lè yo pa konn sa yo vle, yo nan konpetisyon avèk tout moun. Sa vle di yo pa janm ka bay on moun on konpliman, yo pa ka wè entèl entèl achte on pi bon machin oubyen on pi bon kay oubyen jwenn on pi bon travay pou yo jis kontan pou moun nan. Yo santi fò yo di de twa bagay mal pou yo retire sou frechè lòt moun nan, oubyen yo santi ke fò yo ta nan plas entèl entèl. Lè m wè moun ap genyen nan sa yo vle genyen an, li pa janm afekte m menm, paske m konnen sa mwen vle fè, mwen konnen sa k enpòtan pou mwen, and li fasil pou m kontan pou yo, li fasil pou m ban m konpliman. So si sa se ou menm, ou wè chak lè, oubyen moun ka apwoche w pou yo di w, hey, ou pa janm ban m konpliman, oubyen ou pa janm ka kontan pou moun, oubyen ou toujou gon ti bagay dwòl w ap di, evaluate tèt ou pou w ka wè èske se paske w pa konnen sa w vle. And avan m fèmen ti timbo sa, sa m ta renmen di w se ke m konnen m pale de kòb anpil sou podcast sa, se paske kòb se yon resèt enpòtan nan lavi an, men se pa tout resèt lan yet nèt. So, m vle pou evalye pa jis pati finans nan Ti Timbo Podcast lan, men also kisa w vle avèk spirit ou, kisa w vle avèk relasyon ke ou gen avèk lòt moun, kisa w vle fè avèk misyon w nan lavi an, paske gen anpil ti pyès nan lavi an pou met ansanm pou fè yon bon lavi. Pou mwen menm pèsonèlman, yon bon lavi se gen bon eksperyans avèk moun mwen renmen, avèk moun ki santi, ke mwen santi ki enpòtan pou mwen. Men sa m ta renmen konnen nan comment yo, se ou menm kisa ou panse ki defini yon bon lavi? Èske ou konn sa w vle? And kisa k egal yon bon lavi pou ou? M byen kontan ke nou la avèk nou sou Ti Timbo Podcast toujou. Toujou peze ti bouton like lan. Si w konn de twa moun ki ka itilize mesaj sa, pataje l avèk yo. Lè fini, m ap toujou tann kesyon nou sou WhatsApp lan oubyen sou, nou ka mesaje mwen pou m ka reponn kesyon yo. A la semèn pwochèn, mèsi.